gade la. Nan lè sa, granmoun nan pa la menm. Bon, ban m rive pito. L ap meyè solisyon. Ban m rive. Mesye! Wòl sa di mwen te konn fè m, se li menm demwazèl la fè m tou. Men li. Pou m gen de timoun kounya anndan kay. Jimo renmen m ap valkresyen. Kòman yo rele love menm, li pa ka fout yon ti manje ban mwen la. Depi maten m nan solèy la pou m jwenn yon ti manje m pa ka jwenn. Tonnè kribòt mwen, bagay sa yo toujou ap anmède mwen. Lòt jou m fout yo yon gaz, ban m lage kò a la. Eyy vye fatig menm ap tiye mwen. Gade pwofè m te pran lajan sa m te antre ti pitit la m te achte lòt bagay m voye Ayiti. Bon li pa itil mwen anyen la. Lòt semèn nan tande pral tande li nan li kòmanse nan ti mennaj. Mwen menm nan laj li m potko nan bagay sa yo. Eyy vye kò a pa bon. Woy banm gade gen yon ti frechè la mesye se Ayiti m konn wè sa yo wi. Eyy woy. Kòman w ye? Anfòm, m anfòm, e ou menm? M te anvi wè w tou wi. Talè m ap di fò m al tout nan raje anba pou m wè si m pa wè w wi. Ah, m kontan anpil. Genlè w vin pi joli cheri. Ah, ou konn, m konn ou t ap vin wè m. Depi w ap vin wè m fò m mete m bèl tou. Non, m konn sa cheri. Sa n ap fè, n ap fè yon ti al vire, tou sa. Bon, m pito m al lakay la pito paske se pa anyen m ap regle la. M ta byen rive lakay la m te ka pran 2 grenn diri a. Ayy! Ay tonnè! Ayy! Mesye gad on koze. Li kòmanse fè nwa ban m ale. Ebyen cheri, m al pran chèz anndan pou chita. Nan, ann chita anndan cheri. Non, oh! Kisa? Ou pa m vin mouri sou kont mwen la, jan nèg sa jalou. Ok, pa gen pwoblèm, ann pran chèz, ann chita la. Gade la pito, n ap ret la m fè ti pale pou ale avan n vini, paske se pa sa, kè a ka tou pran li mouri sou kont mwen. Non, e pa bagay m konnen fè a fòkè vrèman. Nan n ret la papa. M deja fèk vin sot Ayiti pou m ta vin touye granmoun nan la, n ap ret deyò. Non, pa gen pwoblèm cheri, pran chèz nou chita non cheri. Bon, ok. Kèt menn! Chak jou m vin lakay demwazèl la menn e nan galil mete m chita menn. A di m pap janm fè anyen menm, yon ti bongi la m pap janm ka fè. Cheri vin ede m pran chèz la non. Chèz sa tèlman lou pa m ki konn leve. Mwen m konn granmoun sa pa chèz sa non. Ou gen chèz lakay ou cheri? Genlè granmoun se chèz sa kap touye granmoun nan wi. Li chaje. Ah ou. Gen chèz la pa w serye, cheri. Chita, non, m pa chita, mwen m pa chita, non. Chita, cheri. Non, m pa chita, m pa chita. Non, m pran lòt, cheri, ankò, chita. Non, m pa pran lòt, m chita. Se pa m vin pa la lè nou de a chè la plis sispèk yon bagay. E vre? Men cheri, si w pa vle pran lòt chèz, w ap vin fè ti chita sou mwen? Kisa men, ou mèt annik antre anndan kouri m ap veye pa m kouri al pran lòt chèz met la mwen m chita pito. Se pa m ta vin chita l ap tou koupe tèt mwen wi. Men ok, bon m pran lòt chèz. Al pran lòt chèz. Mèt al pran lòt mwen pito. Sa, m chita sou ou. Men li pou kal panse ke mwen menm m rantre l Chili, se pou l vin chita. Se travay pou l vin travay, pou l fè, pou l ban m manje. Ey! Ey! Bon, kounye a la, nan laj m rive la, m pa pral deranje nan Chili mwen menm. Gade mizè mwen! Gade mizè m! Cheri, chèz la ka ou, nou depase kòmantè. E poutèt ou pa ka pran fin kraze kou pa pase chèz dous sa ou met nan kay la wi. Atè a genlè gen rezon vre. A cheri, m te tèlman anvi wè w, m lakay la pou kò m, nèk e panse a ou. M te anvi wè w anpil tou. M di a, bon vin wè cheri a jodi a. E m vini inè paske pè a pa menm la. Ou pap ka rete? M ka fè yon ti tan omwen yon 30 minit cheri. Papa m pa ret nan jaden menm non, depi lè m vini an la pase yo di m e jounen li te konn fè nan jaden mwen depi lè m vin la m wè tanzantan l vini tout tan l ale. Men pè sa tèlman jalou li ta va sanble se pou veye l ap veye w ki fè li pa ret nan jaden an wi. Li oblije veye. Bon, imajine w li gon vè frika konsa nan men l, se nòmal. Tout dwa l wi, pase anpil mizè wi. Ah, pè a travay anpil vrèman. Wi. Men s on pè ki fòkè nan sektè a. Depi Ayiti granmoun sa konsa wi. Menm zanmi gason tankou nan lekòl mwen pa ka pase kote m non lakay la non. Ah cheri menm si pè a jalou anpil bon an m prè se marye pè a vle m deja marye cheri. Ou kwè sa? Anpil cheri. Ou kwè w ap kenbe pawòl ou? Ah depase kòmantè. Wi depi e sòti. M dakò sèlman respekte mo w. Ah m ap respekte sa cheri. Pè a pa t ap janm dakò pou w ta vin ap pyafe la san w pa marye tou non. Ou t ap marye jan pou w marye a wi. Non bon, bon imajine w m renmen w anpil. M deja marye cheri. Enben ok. Bon imajine w cheri, fò se bon zanmi m, di bon patnè m cheri. Kisa? Wi, Di konnen? Non, m poko di misye sa, men ou konnen bon patnè m nèg la ye. Depi w di l sa, l ap di papa m sa wi. Bon, m pa gen pwoblèm cheri, bon m gentan tou prè pou marye cheri. Papa m ap koupe tèt mobil voye m Ayiti. Non, m pa kwè. Ou pa dakò bay sa, m poko dakò. Ou poko dakò cheri? Non, pè ap dakò. Non, m poko dakò. Misye fòkè se vre, men pè ap dakò. Ou menm kounya ou menm. Ayi. Ranje mwen, ranje mwen. Ah. Oui, oui, oui. Voilà. Se poutèt sa li pa pote manje ban mwen nan jaden an. L ap pran plezi li. Se wè l wè m li pa konnen m. Ay! Ah, ou pa menm ka fè bagay la byen menm. Ay! Ah, ok, ou menm kounya. Mezanmi! Jezi! Papa, papa, m t ap touye mesye a. Bon, poukisa papa m fè sa? Jezi! Hey! Papa m ap tou tiye m jodi a. Bon, l ap tou bat mwen Ayiti, Bondye. Mezanmi! Hey! Men li! Tandis ke l bat men l pa wè lòt moun pou l pran. Se nan nan mwen ye isi a. M ap montre l jodi a. Bon! Hey! Layno resi mouri jodi a. M te pale l. M pa t pale l. M te di l konsa, piga nou ret la anvan papa m sot nan jaden. Depi lè m vin la, yo di m papa m konn fè jounen nan jaden. Depi lè m vin la, mesye a pa janm ret nan jaden. Jezi papa! Oh! Bon, m antre anndan papa. pran menm 2 semèn isi a. Bon, kote, se kay manman l li pran. Mwen menm m pa konsa, m pa cho konsa. Se kot manman l li pran bagay sa. 2 semèn li poko genyen. Tandiske bèt la se konnen li pa konnen m. Mwen m pa ka vin bay piyay nan Chili. M pa ka vin bay piyay nan Chili. Kote lèv la? W ap wè pa ka ban mwen. Pa fè djòl mwen long paske mwen menm pa fè djòl mwen long. Paske m konnen depi m tou piti papa m toujou di m konsa joumou pa janm tonbe kalbas. Se kot manman w ou pran l. Mwen di, ou pa bat la ban mwen. Ou pa pou fè l. Se ou pa pou fè l. W ap ouvè non mwen wi la. W ap ouvè. Tande si mwen konnen w pa konnen m. Konnen se pa di mwen ka fè m pale se ou menm. Se kot manman w ou pran yo pa wè. Menm djòl ak manman w m konnen ke w pa t ap bon. M konnen w pa t ap bon. Tande si mwen jodi a se konnen w pa konnen. Se sou yon tray mwen w ap mache. Bon la manman w soti kite w la depi talè ba m paret eh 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 ti bebe eh ti bebe humm. Ou poko ka bwè bagay sa yo tande met sa bon met sa la. Wa men papi. Wa men papi humm Fon ti baw papi Ba dagada dagide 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 Papi Yes. Ah kòman nou la nou ye? Oh kouzen antre non Humm. Men kouzen antre, men kouzen. Kouzen sa ki la? Sa ki la kouzen pa m? Ah m anfòm wi. Bon sa ki kouzen? Kote m te rive la kouzen? Sa ki kouzen pa m? Ah kouzen yon bagay m t pase m la wi. Ti gwòg m ap pase la. Mwen di sa non kouzen. A di m pa ka nan ta fè kounya non kouzen. Ap pase menm. Ah monchè kouzen ou konnen. Nèg ap fè ti jèn jan bagay sa yo. Gon ti demwazèl m ap pale ansanm avè l la. Chita, chita, chita kouzen, chita pou esplike m bagay la. M pap rete kouzen. Mwen gon ti demwazèl m pale ansanm avè l la, m ale lakay demwazèl la. Bon, papa demwazèl la bon sou mwen, li ban m nenpòt 2 planza manchèt. Bagay sa yo. Sa w di la kouzen? Fò m vin kote w. Kouman 2 planza manchèt la? Wi, bon, li fè m sa. M di fò m vin kote w, mwen te ka pale a misye paske m renmen demwazèl la. Jisteman pou ta fon trankil nan nanm mwen. Moun ki fè w sa a, li pa konnen se kouzen kòmandan Wesly Joe ye? Bon, lepè wi, ki anba. Ki lepè? Peyi kannen. Lepè sa sou moun wi menn. Bon, e misye ki fè m sa menn. Non, m pral okipe w, m pral ban m met bebe la. Non, pa la misye. Non, e m ap kite w a bebe la mwen, rele manman l anba vin pran bebe. Bebe m ap vini. M ap vini. Pa la misye jisteman m te ka vin espas m pa la demwazèl la. Kòmsi bò plan sa manchèt ou di wi? Ah, misye ban m Non, m pral met lòd nan dezòd. Bebe. M ta swete sa kouzen. Rete a kouzen ok m ap vini. W a ba manman li pou mwen. Lè ok m ap fè sa kouzen. Oh, ala yon granmoun derespektan mesye. Ki bò de plan sa manchèt. Granmoun sa pa manke sou moun. Talè kouzen. Ban m leve kouzen. Bebe. Mwen m pral met lòd nan, m pral met lòd nan yon dezòd mwen. Granmoun nan bò plan sa monchè. Ebyen kouzen jere tout bagay m ap vini. Mwen menm m ap tcheke manman bebe. Ou pa ouvè pòt la ban mwen love. Se love m di w ouvè pòt la ban mwen m di w. Ebyen pòt la pa ouvè. Ou pa ouvè love. Mete w atè alò. Eskize m, m pa vle vwazin yo tande kisa m ap di w la. Love, kote w konnen, kote w konnen vwazin la sa, kote w konnen ou mennen l lakay la? Papa, e lè m te fèk vini an pandan m nan raje a m te kwaze avè l wi. Konnen ou pa ka pale kounye a chak pran nan. Ou kwaze ansanm avèk li nan raje a? Granmoun sa bay pwoblèm. M pa konprann granmoun sa. Kouzin m gen dwa renmen yon fanm, kouzin m pa renmen yon fanm, granmoun sa ap bay pwoblèm konsa. Bon mwen m pa met prensip sou granmoun sa oh sa se twòp de. Ou kwaze avèk l vwazin a sa ou mennen l lakay la. Papa, e pou di m te nan raje a lè m te fèk vini an m kwaze avè l nan raje a wi. Ou te fèk kwaze ansanm avè l nan raje a? Ki de konnen w kite l ou retire l nan raje a ou mennen l lakay pa vre? Sa si w pa mete yon prensip sou granmoun sa, li pap janm kite m kite defo sa gen lakay li a. Pa konnen m. Konnen l pa konnen m kiyès? Kiyès ki mwen? Se konnen li pa konn kiyès. Mwen menm, m konn yon jwèt ak timoun mwen menm. M pa konn yon jwèt ak timoun. Sa se derespektan sa. E ti piti sa k ap fèt la? ye wi. Kot granmoun nan? Li pa la non, li mete m ajenou. E sa w ap fè la? Li mete m ajenou, li mete m ajenou. Kon mete w ajenou pou kisa la? Li di mwen pale avèk yon eleman ki rele Layno. Leve, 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 chita la. Ay non, non, leve m di w. Kite m la. M bezwen konn. M pap leve. Jan m pa vle wè yo bay pou Layno a, pito se yon lòt nèg. Si se yon lòt moun m pa t ap gen pwoblèm. Men Layno a, mwen menm m ap kwaze avè l. Kèl wont men, kèl desepsyon yon moun k ap frite lakay moun. Yon moun ka vin de ti grenn manje lakay moun pou lap. Bay bay granmoun konsa leve mete boudaw chita la bay granmoun konsa mete boudaw chita oh granmoun sa kap fèt la. Ki dwa pou leve timoun mwen m paka mete timoun yo chita pou leve kòman sa kiyès ou ye. Kòman nou ye Sidji. Oh kòman ye kòman sa kòman nou ye Sidji. Kòman nou ye sa kap fèt. Anfòm. Nou pa wè ah m kwè se ou menm ki te anba nan pòs anba se pa vre? Wi se mwen menm wi. Monchè se eskize m wi se ti pitit sa ki te fè ti dezòd la kounye a kite m tap pran ti fwèt la. Nou pa bezwen ale. Non, pa ale non, li te chaje, li te chaje. Granmoun bezwen wi. Wi, sa ki pase? E m te nan fon dezòd, m ta renmen konnen pou ki sa k pase w la. Bon, ban m di w. Lakay mwen w ye la kòmantè, fò w konn kijan pou w pale ansanm avèk mwen. Granmoun poko. Ou konprann sa m vle di w la? Tan lontan sa, tan, bagay tan lontan sa, pa gen tan lontan ankò. Bagay yo chanje, wè sa, m pa vote pou bèl twèl. Non, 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 mete l la, mete l la, kòman m di w, mete l la. M gon kouzen m ki renmen avèk ti lejann, m tande w parèt ou bon plan sa monchè, tout dwa granmoun. Ah, Yon moun vin lakay ou. Se konplo ki mare la, pa vre? Granmoun. Se konplo ki mare, pa vre? Ou wè ki sa mete m, se pa vre? Granmoun, an misye. Kounye a, mwen, li di m se pa madanm, men lè zèg la vin kraze kou m. Pa konn anyen non. Fout ou anndan. Granmoun, eh, sa pa pase devan m. Pa fèmen fèmen w anba a. Ok? Ou pa kwè de kisa w mete m, pa vre? Pale ba mwen si Papa, pa konn mesye a non. Pa gen pwoblèm, kòm se pitit ou li ye, se nan sekirite soti kòmandan, pa vre? Nan sekirite soti. Granmoun, granmoun, pa fè san mache m la granmoun. Kòmandan, granmoun, pa fè san mache m la granmoun. Mete l anndan, kòmandan, mete l anndan. M pa mete l anndan. Mete l anndan. Dezòd sa k ap fèt nan zòn nan. Ok? Ay, kòmandan, eskize m wi, eskize m. Ou wè nan kisa w mete m, pa vre? Papa, m pa konn mesye a non papa, m pa konn li vre non. Ou vin avèk krim zenglen la vin ban presyon avèl. Hey, granmoun pa zenglen tou. Ou konprann? E kòmandan m ye. Eskize m kòmandan, eskize m kòman, eskize m kòman. Men ou wè nan kisa w mete m pa vre? Epi mwen frenk ou anndan tande. Wi. Mete w anndan. Granmoun. Lè ti. M bezwen pale avè w. Ou bezwen pale avè m. Jan w vin sou mwen la. Granmoun chita. Desann kòlè w. Lè ti. Desann kòlè w. Non chèf la, pa konn di m chita, m pa gen pwoblèm moun. Granmoun chita m pale avè w. Ou vle pale avè m, ou vle konvèse avè m chèf la. Non, mèt mete l anndan chèf la. Non men poze w. Pa gen bagay pou ap raye bagay sa la, bon nou pa nan goumen chèf la. Ban m di w, ban m di w pè a. Wi, m ap tande w. Wè Layno, li sot nan bon fanmi. Wè fanmi pa m, bon moun yo ye. Moun ki gen mwayen. E si w wè Layno vin devan pòt kay ou, vin frekante pitit fi w la, fò w gen anpil respè pou sa. Non monchè, depi se fanmi w li ye, se bon timoun li ye. Alò mwen menm ki sa k pase, se jan m vini m vin jwenn yo a la. Kidonk pa gen yon papa k ap wè yon timoun li. Pou l vini, pou l jwenn yon lòt gason, anbrase l yon fason pou l ta kite l. Men granmoun, ou ta mande se afè la, mwen pa dwa vide yon plan nan sa manchèt. Bon si m arete w la. Mwen menm li di ki vide plan nan sa manchèt. Li di fout mwen plan nan sa manchèt nan do. Mwen menm ki mete men, men Jezi tande m, mwen menm chèf la, men mwen, m ap rele Bondye si mwen menm m frape la la. Leve granmoun, leve. Non mwen menm ki frape. Non mwen leve. Ki dwa pou m ta frape la non chèf la? Ou ka se manti la non yo fè. La ti mwen menm Letènèl, m pa ka fè bagay konsa chèf la. Mwen chita granmoun. Chèf la. Se Grandèt ki non. M pa ka fè manti, se Grandèt ki nonm chèf la. Men sak fèm vin la, e paske di m ou vide w plan sa monchè. Mwen menm. Kouri dèyè do. Mwen ki vini, mwen lè vini, misye pantan. Manchèt la te nan men m, mwen al nan manchèt la. Li ka panse se dèyè l m ap tiye l. Kounye a li menm li pete kou mwen menm pou m ta rale manchèt mezanmi. Ban m di w, lè w gen yon jèn fi lakay ou, e ou pa ba l k ap fè levasyon l, gon jan pou kenbe timoun nan, men sa w fè la, ou pa dwa fè l. Ou fè l pase wont devan jèn gason an, kounye a si jèn gason sa kounye a se nan raje, nan bout kwen l ap bay randevou, kòman w ap santi w? Chè, sa w di a e pa manti non. Men kòman w di m ou soti nan bon fanmi? Men kòmandan fò m di w sa, yon kòmandan tankou w. Se nan komisarya anba w ap travay, pa vre? Ou pa konn wè m anba a? M konn wè m, m pa konn ap jete ide m paske mwen lè m ap gade m wè w sanble yon zenglendo. Eskize m, granmoun, eskize m, eskize m chèf la, eskize m m t ap di chèf la. Granmoun, se gwèd m t ap di w. Se gwèd m t ap di w paske m konnen. Sa gwèd yo genyen? Non, ou konnen m wè w sanble ak Don Kato kidonk se yon bon ti bway li ye. Kidonk yon ti bway konnya, kòman yo rele l la ankò? Se bagay la li ye wi nan peyi a, kòman yo rele l ankò? Don Kato senatè? Senatè kidonk se pa pale de plas Don Kato ok, m diferan ke Don Kato. pwoblèm, chèf. Granmoun. Se pa fòt mwen, chèf la. Ban m di w bagay. Ou pa bezwen pale. Wè si w pa ranje. Wè si w pa ranje konpòtman w, pa gen pwoblèm non. Leve tansyon, chèf la. Sèl sa m t ap di w. Sèl sa m t ap di w. Ok? Wè granmoun. Nou pa bezwen fache, pa bezwen fache. Nou pa bezwen fache, chèf la. Ebyen, m ale, pè a. Pa gen non, chèf la, nou pa ale, nou pa. Pè a, m ale. Pa gen pwoblèm, non. M ta renmen. Wi, gen lè w ban m ti vizit ankò, chèf la. Depi Layno retounen la, m ta renmen w bay chèz kòmsadwa lakay ou. Pa gen pwoblèm, chèf la. Depi w di yon bagay, depi w fin pale, pa gen pwoblèm. Apre sa, ou kay fèmen anba a. Pa gen pwoblèm, chèf la. Ebyen, ok, m ale. Dakò, pa gen pwoblèm non. Respekte pawòl ou, wi. Pa gen pwoblèm non. Ebyen, ok. M ap pase yo anba, wi. Pa gen pwoblèm. Dakò, wi. Ebyen. Mesye, men nèg la wi. Nèg la di se chèf li ye. Gade gwòsè yon dra sou li. W ap konn se kou pyè bourik. Men chalè sa, li genlè pa santi chalè. Tandis ki bon, mesye, yon lè m ap tann li vini la. M te manke chèf la se tiye m ap tiye l. Se love ki mete m nan sa. M pral fin mache sou fyèl li anndan. M pral mache sou fyèl li anndan. Konnen l pa konnen. Fwa sa e tèt li m ap koupe. E kisa l fè menm? Zenglen yo vin kase kou m la. Kote love la? Vini m ap fout tiye w. Merd! Mwen menm grandèt m ye. Pou yo pran m pou yo pran zenglen sa pou yo mennen m lakay la. M sipoze al fè plent mwen nan komisarya. Mwen pa nan jwèt kounya pou m mache kite yo menm lakay la. Serye mwen tou, m pa gen pwoblèm. Gad yon koze mesye, tout sa se love ki mete m ladan l. M ap fout li an Ayiti, m voye l ale. Kòman w ye Jimmy? M di w pa manje nan lari pè, sa fè. Bon Jimmy, m gen grangou depi maten an, si w konnen kisa k pase lakay la la. Sa k pase? Mwen ka ban m Pè, pa manje nan lari a, w ap fè moun wont nan lari a pè, ou pa ka, pè, nou peyi danjere pè. Si w konn kisa k te pase lakay la la. Se kriye pou ta kriye. E komisarya a m prale Dji. Komisarya? Le komisarya, se konnen w pa konnen kisa k pase la Dji. Pè, e nan lakay la pou nou ye. Silvouplè pou mwen Dji. Tanpri pou mwen. Pè. Alè si yon zenglendo vin lakay mwen konsa, rale zam sou mwen. Bon, ki polis w ap di zenglendo? Kòman zenglendo? Li pa gen inifòm sou li non Dji. Oh. Sa ki di se polis, li di m se kòmandan li ye. Alè m pa nan diskisyon avèk moun, se kòmandan m pa gen pwoblèm. Men ou konnen tout polisye nan kontan, si w konnen misye polis, se polisye. Alè mwen m konn pase m wè l, m pa konn se si li menm ki konn al achte manje pou moun yo. Bi ak kòlin ann ale, ann ale, gen bagay m pale ansanm avè w. Gen bagay m pale avè w. Ou pa kite m ale? Ok, n a jere sa n ale, a bon? Ok, pa gen pwoblèm. Ann ale pè, wa. Sèlman di Mariama pral avè w Dji. Pè. Se m ap esplike w lakay kisa k pase m Dji. E pa pitit ou m ye? Ke Layno ki fè kout, m jwenn Layno ak Bobo ansanm avèk Love lakay la wi. Layno? Layno m jwenn l ak Bobo ak Love lakay la. Men sa gen Love pou pale papa. Konprann? Ak Love pou pale. Ay ata, Dji silvouplè, m kwè se menm nou menm, eskize m. Se Ayiti m pral voye l. Mwen m pa nan isit mwen menm. Se wè yo wè m yo pa konnen m. Wè yo wè m yo pa konnen m. Wè l wè m li pa konnen m. Kòm ou fè m tounen m pa gen pwoblèm. Mwen grandè m ye, se menm vòlè ansanm avè w Layno ye. Si w pa t konn mennen Layno lakay la, m pa t ap gen pwoblèm mwen menm. Depi w gen pitit fi, fò w atann tout bagay. Non, ou te konn ban m menm pwoblèm nan tou. Depi w gen pitit fi, tann tout bagay, l ap vin jwenn ou. Layno, pa pito m tann ou la menm. Ann ale monchè, kouzen m nan fin regle tout bagay monchè, baryè lib monchè, kounya m alèz, m ka rantre lakay madanm mwen alèz mwen. Granmoun sa, granmoun sa m pè l menn baryè l. Ann ale monchè, rilaks non papa, ann ale non. Mwen, depi gon deblozay mwen m ale. Ah monchè ann ale trè sa monchè, sa w genyen, kisa pral genyen menm? Ok, ok. Allô, papa! Eskize m. Bip Studio Record. Lanmou, chak moun konprann li jan yo vle. Se sa k fè nan relasyon yo abize li jan yo vle. Lanmou bèl, se lè nou chak konprann lòt, se lè nou chak pran swen lòt. Bebe di m non kote w te ye, ou pran tout tan sa pou w vini. Nan kè m ou mete yon souri, o prezan jiska lenfini. Fò m di w tou, depi lò la fò m pa fè staj nan vi m ankò. Ou tèlman byen jere, m pa bezwen lòt fanm nan vi m ankò. Lè fin ankò, m pral fè w viv tout sòt dezi ki genyen. M ap gate w ak love pa m, w ap gate m ak love pa w. E relasyon n p ap gen plenyen. Tout sa ex ou pa t fè pou ou, se yo m pral fè pou ou. M pral fè w viv tout bèl moman ou konn wè nan sinema antre fi ak gason. Fè madanm ou bèl. Fè madanm ou bèl. Trete l tankou rèn. Trete l tankou rèn. Fè santi li bèl. Fè madanm ou bèl. Fè madanm ou bèl. Fè madanm ou bèl. Trete l tankou rèn. Trete l tankou rèn. Fè santi li bèl. Fè madanm ou bèl. Se nòmal pou mwen fete, plis ke 10 an m t ap chèche, ou retire m nan vi kafe, ou retire m nan sanzave, se pou sa menm m ap konfese. Jodi m ex ou t ap maltrete w, ebyen konsa m t ap mal pase tou. Lè w pral nan shop kounya, se mwen k pou chwazi rad la, m ap la pou ou nan lanmou, ni nan moman blag. Lè nou pral fiyanse bebe, se mwen k pou chwazi bag la. Ou deja anndan kè m, menm yon jou pa panse m ap vag. Chak jou m ap mennen w sòti, chak wikenn nou pral nan party. 14 fevriye, m pral benyen w nan chokola, ansanm n a danse twoubadou, mennen w nan Tropicana. Tout moun pral sezi wè sa, madanm mwen tèlman bèl, m ap tou di nou l rele Ana. Fè madanm ou bèl. Trete l tankou rèn. Trete l tankou rèn. Fè santi li bèl. Fè madanm ou bèl. Fè madanm ou bèl. Fè madanm ou bèl. Trete l tankou rèn. Trete l tankou rèn. Fè santi li bèl. Fè madanm ou bèl. M fyè kounya mwen jwenn fanm pa mwen an. E m jwe sou sa, li se fanm pa mwen an. Se mwen k avè l, blòdè repanse. Depi m avè l, m pa pè depanse. Hey, li pwomèt mwen l ap pran swen ak kè mwen. El di m doudou, ou mèt livre m kè ou. Baby, mwen fin fou pou ou. Deep Studio Record.